Hi guys, kòman nou ye? Èske nou byen? Èske nou anfòm? Jodi a mwen rantre lakay ou avèk yon diferan videyo. Mèsi avèk chak zanmi ki te sipòte m, ki te pataje videyo mwen yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou like, ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Siteplè guys, peze ti klòch notifikasyon an, fè m kado grenn abòne a cheri doudou, ou pap regrèt sa ok, paske ou konnen san ou menm m pap ka rive. Ok cheri m yo, ok. Nou santi nou fyè paske nou pami w jodi a. Mwen pote yon konsèy pou tout jèn fi, jèn gason, li trè enpòtan pou tande l. Pa koupe videyo a, rete tande videyo a jiska lafen. L ap trè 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 bon pou ou. Ou menm jèn fi, jèn gason, sispann drive kò w, sispann renmen 3, 4, 5, 6 fi an menm tan. Se tan w ap gaspiye lè w chwazi fè yon bagay konsa. W ap pral mande m kòman, o se jwi m ap jwi lavi m, o sa pa anyen, dayè mwen jèn, fòk mwen jwi jenès mwen. No. Lè w fin gaspiye tan w nan jèn depi a 20 jiska 25 a 4 a 30 an w ap peye sa. Paske w gen dwa fin marye la avèk yon fi, ou di se fi sa w chwazi pou madanm ou, so ou pa janm ka satisfè vre. Ou gen dwa di swa se nan fi a sa ye oubyen sa se oubyen nan gason an. Men kisa k pase? Lè w drive kò w, mache kouche avèk kèlkeswa moun paske swa pou lajan oubyen paske w di se jwi w ap jwi jenès ou, w ap al peye sa pi devan. Lè w vin marye avèk madanm ou p ap janm ka satisfè l. Li p ap janm ka satisfè paske w te drive kò w twòp. Lè w drive kò w, lanmou w nan vin pa gen gou. Kisa ki vle di lanmou? Lanmou se lè w ap pale ansanm avèk, ou gen madanm ou, ou jere l byen, epi ou pale avè l avèk dousè, ou pa bezwen menm manyen l menm pou l satisfè. Sa se yon premye pwen. Paske satisfaksyon an li pa sèlman lè w al nan relasyon seksyèl avèk moun nan. Se jan ou touche moun nan, se jan ou fè moun nan santi l. Se jan ou pale ansanm avèk moun nan. Ou ka bouke manyen moun nan, al fè ti bèf, al nan relasyon seksyèl epi moun nan pa janm satisfè vre. Paske sa l bezwen an li poko janm jwenn li, si w pral di cheri, m anvi fè lanmou. Epi aprè nou nan deblozay nan kay la. W a pral panse avèk depi se fi ou te pase deja yo, paske w a pral di konsa, ah entèl, entèl te pi bon pase entèl. Ah m santi m ta kite entèl m al pran entèl. Ou p ap janm ka satisfè paske imajine w, ou gentan fin gaspiye tout tan w. Depi lè w te jèn oubyen m pa konnen nan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 fi oubyen 10 gason nan fason w di ke w ap jwi lavi w paske kò a se pouri l pral pouri. Ou pa janm konn demen kisa l ap pote pou ou. Sispann drive kò w jèn fi, jèn gason. Sispann, sispann lage kò w nenpòt fason paske ou gen pou marye, ou gen pou gen pitit, ou gen pou gen yon fwaye. Lè w kenbe kò w fèm, lè w ap mache, lè w ap mache pye fèmen, ann di sa.